entènèt, bonjou lemond. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa mwen pote pou ou sou chanèl la. Yon bèl ti videyo. Kote mwen vini di w kijan absans mwen te manke nou sou chanèl sa. Kote se te Johnny sèlman ki te ap poste men jodi a mwen deside pou m parèt jodi a pou m fè kè fan nou yo kontan e pou m ankouraje nou toujou abòne, pataje ak youn ak lòt zanmi, fanmi, manman, kèlkeswa moun li ye a mèt se pitit ou, pataje l avè nou avè l epi pou l ka gade videyo a pou l ka bon gen anpil moun vrèman vre ki sou youtube e ki komedyen ki retire ti strès pou nou men nou menm nan pati kote pa nou nap pote ti video pou nou tou pou nou kapab ri se yon chanèl se pwason kraze nan bouyon mezanmi paske map pote tout sam jwenn map potel depim jwenn video m jwenn tout tankou la depi ou al nan mache tout sa ou jwenn ou gen bezwen ou achtel ou mete nan panye pote bay lakay ou e konsa tou depi sam jwenn met nan bak la map potel pou nou ok fan mwen yo pa dekouraje menm ke m pap poste chak jou men kan menm nap jwenn video kounya nap jwenn video nap jwenn atis Maeva kap retounen sou chanèl sa kap vin fè kè nou kontan avèk ti video li prepare pou nou ki bèl e ki enteresan non pli e ki konseye pou timoun ki nan laj Maeva. E pa bò kote pam mwen menm tou nap jwenn vlog, nap jwenn prank, nap jwenn challenge e nap jwenn anpil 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 anpil. Bon m pap fè entwodiksyon an long pou nou pa dekouraje pou video a pa twò. Kote nap jwenn challenge, nap jwenn anpil ti jwèt ki enterese koup Epi, ki enterese moun ki pa koup, ki pral, ki gen fiti pou yo gen yon koup, e kòman ou ka jwe, kòman ou kapab, e, kòman m te kapab di sa, kòman ou kapab rilaks ou an nou de, epi avèk familyal, antre ou menm, pitit, oubyen zanmi non tou. E, mwen pap rete anpil nan entwodiksyon an paske map kite yon ti challenge pou nou jodi a dèyè entwodiksyon sa pou nou pa dekouraje, pou nou ka abòne, pataje epi like konsa nou va ede nou menm ti jèn ki ap fè efò sou entènèt la menm jan nou fèl pou lòt youtoubè yo m konnen kanmenm map rive menm jan avèk yo anpil m pa bezwen site non yo paske gen anpil mwen abòne gen anpil map swiv e m renmen yo m apresye yo e konsa m konnen nou menm fan yo nou menm fanatik yo nou va apresye sa nap fè yo e nou va renmen yo e konsa na pote siksè pou nou sou chanèl sa mèsi m konte sou ou ou menm kap gadem la ou menm di yon lòt ou menm menm avèw map pale abòne like epi pataje. Ok guys kounye la m pote ti challenge lan pou nou e pa yon bagay ki grand choz jan w wè m di nou an se yon ti bagay m tou preparel dèyè entwodiksyon an pou m ka ankouraje nou pou nou toujou e rete konekte e branche avèk chanèl nou an. Ok men se yon, m te lage video sa deja pa vre? Nou te lage l nan aksyon ou verite a. Men nou jis poze de kesyon ki diferan a sa n te poze deja yo. Epi, m ap sekwe ti gode a, Johnny ap pran youn, l ap ban m li, l ap reponn avèk senserite, ni mwen menm tou guys. Epi, ann swiv kòman sa pral pase. Dakò. M sekwe l. Johnny, w ap kòmanse? W ap toujou kòmanse, w toujou cho devan bann. Oh! Nou pral wè, guys, li toujou cho. E mwen ki pou li l pou ou, bebe, ou pa dwe, Ok, ok, ou pa dwe pa gen pwoblèm. Ou mèt li pou mwen. Ok, si ex ou oubyen madanm ou, tankou si ex ou ak madanm ou ta tonbe nan yon rivyè yo di w pou sove kiyès w ap sove ant 2 a? Okin de sèl repons. Kòman okin de sèl repons? Okin de sèl repons. Non guys, Johnny genlè mal tande guys. Banm M pa mal tande non. Ok, reprann mwen ankò, reprann mwen. Yo di si ex ou, ex ou, oubyen madanm ou tonbe nan yon rivyè, si pou sove, kiyès w ap sove ant 2 a, ex ou oubyen madanm ou? Bon, an prensip de, kòmsi m ta di de, an prensip de santimantal, se moun ki nan vi m nan ki an priyorite pou mwen. Sa vle di, kèlkeswa ou woule, woule fason, se moun ki nan vi m nan pou m ta sove. Sa vle di ex mwen deja gon moun, gon moun deja. An priyorite se madanm mwen, moun ki nan vi m nan. Ok guys, li reponn avèk senserite. Mwen jete ti papye sa m pa mete l nan gode a ankò. Se cool m ka. Ok. Non e mwen k pou chwazi. Ah. Ou menm ou toujou cho devan bann nan menn. Ay ay ay. Hey guys. Kiyès nan moun ki toujou prè pou ede lòt plis? Tankou tankou mwen menm avè w ki nan relasyon an. Bon. M ap reponn wi men ti kesyon on jan bagay paske. Pa bay manti. Non se pa manti m ap bay. Bondye nan syèl la ap gade w. E pa manti m ap bay. Se mwen menm guys. Ou menm? Se mwen wi mwen li ye John. Ou menm? Wi mwen li ye. Bon. E li toujou prè pou l ban m tout sa m bezwen wi guys. Men ede plis lan se nan mwen l sòti. E nan mwen l sòti. Sa vle di m pa itil ou? Se pa. Non, non! M pa itil ou. Guys, sa son fache sòt l ap fè la. Non e pa sa, èske m pa itil ou? Tande. Mwen di ou toujou prè pou ban m tout sa m bezwen, men nan ede plis m ta plis ede w. E pa nan fason lajan sèlman ou kapab ede yon moun plis. Se nan kèlkeswa, paske w di av e relasyon mwen avè w, se nan kèlkelanswa sa n ap antrepran nan relasyon an mwen ede Johnny plis. Sa va. Guys. Sa va. Ou ban m li bro. Ok. Ok. Antre ex ou madanm ou kiyès ki te pi konn baw love afeksyon? Hey mezanmi! Mwen Bondye oh. Ant ex mwen epi madanm mwen kiyès ki banm afeksyon plis? Wi kiyès ki te konn pi baw love afeksyon? Guys moun sa ki ekri kesyon yo pou nou nou pat gentan nou te sòti moun sa ki ekri kesyon yo pou nou E nan zen l benyen mete nou wi anben ok. M bwè pwa. Kòman w bwè pwa? M bwè pwa. Sa fè 2 fwa Ok, on kesyon li ye, on kesyon li ye m toujou depi m piti m lekòl, yo m toujou wè okenn de se repons. Li konn ok li nil. Kesyon sa nil pou mwen. Li pa ka nil guys. Paske ou wè ou wè ou wè ou wè ou wè wap mal fè video a la, ou wè m ka kite l. Paske guys, e vre wi, e vre wi, ou wè ou ka gad sa sou je m guys. M ka kitel paske depi e bagay ex ou madanm Johnny toujou ap Tande, tande, tande. Mwen menm, tande, mwen menm tande. Ah, e pa, bon kot kisa. Guys, depi e bagay ex Johnny eske nou wèm nan tout toumante sa. Depi e ex ou madanm Johnny toujou gon rale mennen vini. E pa rale mennen vini, eske se m pa ka prè pwa. E kesyon yo poze. Ok, pa gen okenn de repons. E bagay timoun piti, e bagay nan pwoblèm. Sa ka gen okin de se repons, si se madanm wap dil, si se ex wap dil, kòman bagay la ye. Non, paske menm sa avèk on blan m te ye. Johnny wap fè video a twò long. A on blan, a on blan m te ye. Johnny si w vle video a kontinye, reponn, reponn kiyès ladan yo te konn, ki konn baw plis love e afeksyon. Ok, ex mwen. Hey guys, ou sanble fache chérie. M pa fache twòp men. Ah map kite video a si w fache. Ok, ok, ok ou menm, ok, ok ou menm ki te konn banm plis love. Ou menm. Ou te gentan fin reponn ex ou te reponn ex ou fini? Men. Guys, madanm mwen sanble fache wi. M pa fache guys men e paske li rale mennen vini. Ok. Epi lè fini tou, lè fini tou lè w bezwen love ou tou al jwenn ex ou. Non, tande be, lè tande. Ou mèt kontinye. Bon m mande w padon. M mande w padon. Ou mèt kontinye. Ok, ou mèt kontinye. Ok. Si pandan w soti avèk ex ou, epi ou madanm ou, epi ex ou vini li anbrase w devan w, ki kisa ki reyaksyon w? Kòman si pandan m sòti avèk mari m ex mwen vin anbrase ex li vin anbrase l? Wi. Ki reyaksyon m avèl? Wi. Cheri Bondye ap tande w. Bay verite. Manti pa ladan. Reyaksyon m anvè ex sa nèg la pa pou ankò, mesye a pa pou ankò, ou wè yon moun nan vil, ou wè m sòti avèk mari m pou vin anbrase l. Bagay pou ta fè kou pòz ou pa rekonèt moun sa non. Ki reyaksyon m? Ki reyaksyon m? Li pap gentan fè l, m ap gentan bloke l. Cheri gade m nan je m ap gade w nan je. Wi m ap gentan bloke l a yon pla men konsa e kanpe l. Ou si de sa w di a? Wi e kanpe l. M fini guys. Nan e pou ou. Ouh! M satisfè de repons. guys. A e mwen menm k ap reponn. Èske w ap kite ex ou zanmi ak madanm ou? Èske w ap kite ex ou zanmi? Sa vle di, mwen pa gen chans menm a ti papye sa yo. Guys, Johnny toujou ap jwenn ex a madanm. Ok, èske w ap kite ex zanmi ak madanm? Èske w ap kite? Bon, an tèm, bon, m toujou di sa, an tèm de amitye santimantal, m pa wè l yon pwoblèm. Yo ka toujou zanmi. Se menm jan tou, si se manman pitit mwen, m konn wè sa nan souvant fwa, kòmsi lè yon moun, kòmsi gen yon timoun a yon lòt fanm, epi manman toujou pot timoun nan bay papa, epi de fi yo toujou pale, pou mwen menm m wè sa pa pwoblèm. Ah guys, Johnny pa sou fè videyo poul di konsa pou ex li, pou ex li zanmi avèk madanm li, ki bagay sa? Sa sa te ye cheri? Ki kijan pou ex zanmi a ma e sèw? Tankou an, Sèw ki pou zanmi a madanm, èske sèw yo di, e ex yo di? Tande, gen gon amitye, gon amitye de zanmitay. Guys, Johnny pa sou fè videyo, m prefere m ale, Johnny pa sou fè videyo. Wè kijan lap gate bagay la, ou pa sou fè videyo. Paske si m di w, e pa sèw mwen di, e sèw ki dwe zanmi madanm ou, e kouzin ou. Èske m di, mezanmi, èske moun nan vin manje lakay ou? Èske moun nan vin manje lakay ou chanje rad? M pa renmen bagay sa, m wè, m wè eleman ki prepare kesyon pou nou la, m ap di pa mete bagay sa ladan l. E si tout fwa ou menm ou ta renmen konn plis de nou, ou ka toujou poze nou anba kòmantè. Men, mwen afè Johnny, Johnny tou ap rale yon mennen vini. Èske mezanmi nou t ap aksepte ex la zanmi madanm li? Ok, si yon moun di yo, bonswa Daphnée, kòman w ye, kòman mesye a ye, kòman timoun yo ye? Sa vle di sa ou te gentan nou zanmi, èske moun nan konn vin manje lakay, èske l ap vin manje lakay ou? Se la. Bon, jan m te di nou an, m ap pote videyo a pou ankouraje nou fanatik yo, men m ap toujou kontinye videyo a, men e yon ti jan, yon ti jan bagay. Ou pa vle fè videyo sa la. Ok. Katriyèm kesyon. Èske ou konn bat madanm ou? Èske ou konn bat mari w? Non guys, m pa konn fè bagay konsa. Paran m pa t leve nan jan de bagay konsa. Èske fanmi ou renmen madanm ou? Èske fanmi ou renmen madanm ou? Bon, mwen menm avèk senserite, mwen menm fanmi m ap gade videyo a la, e videyo sa ke m pral lage a la, senserite poko janm gen okenn fanmi m tankou mwen menm tou nan vi m pou yo ta di m, monchè Johnny, fi sa w genyen an, m pa asepte nan fanmi an. Jamè. Ok. Okontrè fanmi m, fanmi m renmen w plis pase m monchè. Non, e mwen m k ap chwazi. Mezanmi guys, bagay yo fyèl myèl. Sa rive petèt souvan, madanm ou oubyen madanm, ok mari w deja pete sou ou? Guys! Bay, e bay sa pou ta fè m ti ri la. Ah wi. Mwen konn pete sou Johnny wi, men sa rive Johnny pete plis sou mwen. Ah mezanmi! Guys, se lè m bwè lèt, depi lè m bwè lèt, lèt la gonfle m, sa ka rive m degonfle. Men bon bagay mwen renmen fè. M sonje guys, lè m al dòmi ansanm ak ti zanmi m yo. E lè yon moun ki moun ki plis pete a yo rele l petadò, anben se Johnny ki petadò. Ti sizo dori. Ok. Chwazi. Fè rapid pou videyo a pa twò long pou moun yo pa tèlman bagay. Ok. Sa e pou ou wi. Wi eske m te konn pete a se e pou m li pou ou. Eske sa konn rive ou konn ak yon moun ou mennen l anndan kay la wap viv ou renmen avèk on ti jèn demwazèl sou kote ou mennen l anndan kay madanm ou pandan l pa la. M eklèsi kesyon an. Bon, mwen menm, fò m klè avèk, kòmsi fò m onèt avèk fanatik mwen yo, fò m onèt avèk tèt mwen tou. An prensip, m sipoze respekte madanm mwen, respekte fwaye m, respekte pitit mwen. Si ke kòmsi m gon moun deyò, kòmsi m ap frape, on ne sait jamais m pa ka mennen l anndan kay la. Anben ok. Fè rapid, fè rapid pou videyo a pa long. Ok! Ki premye fwa ou bo mari w? Ah ok. Ki premye fwa mwen bo mari m? Mezanmi guys, nou tèlman gen tan ansanm, m pa sonje sa. Sa, e pa reponn m pap reponn li, m reponn li avèk senserite. Ann fon ti bo pou moun yo. Mwen tèlman bagay. Ann fon ti bo pou moun yo ka wè. On bo m wi cheri. M pa renmen bo sa. On bo m wi, on bo m wi ou fini. Se pa le moman baby. Aswè a sou kabann nan baby. Guys, mwen je te guys. Ok. Pran m ap li pou ou. Fè rapid babe. M ap li pou ou cheri. Ki manje prefere madanm ou? Ah bon. M ap wè si w gen madanm. Fè rapid babe. M konnen madanm mwen renmen bannann fri, bon jan bannann fri epi pikliz epi taso. Si m manti di m manti. Wi wi. Malgre m gen plizyè prefere men li chwazi sa k pi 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 a. Konnen. Non, e ou li pou mwen. Ok. Ex ou k ap viv kounya kiyès ou pi renmen? Ah, ex, ex, ex mwen avèk ou. Wi. Bon, si ex mwen te bon pou mwen guys, m t ap rete avè l, li pa t ap janm ex. Alò se moun ki nan vi m nan. Cheri gade m nan je pou di sa w ap di a. M ta renmen pa bay manti. Bondye nan syèl la ap tande w. M pi renmen ex mwen guys. Ou pi renmen ex ou? Non, tann, èske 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 w di sa avèk tout kè w? Guys, m pi renmen ex mwen. Non, wè, tèlè kraze m, èske w pi renmen ex ou? Non, e pa vre guys. Non, wè la, non, m serye. Non, èske w pi renmen ex ou? Alò mwen m k ap travay di, fè tout bagay la, ou pi, non, tande, èske w pi renmen ex ou? Ah, e pa sa. Non, wè jodi a, wè jodi a sa ou li twò egzanp pou mwen. Èske w pi renmen ex ou? Guys, ok kite m pale cheri, pa monte poze kesyon. Non, e pa sa. Èske w pi renmen ex ou? E pa sa m di w. Tande, e pa monte poze kesyon. Guys, E la pou gen de jan de gason k ap ba w tout sa w bezwen, ou pa renmen l oubyen yon bagay. Ou si de sa w di a? M pa renmen w. Wè, wè la. Bon, ma, ou wè, bon, ma Cheri, son prank, son prank, ah monchè. Non, m pa nan, ah. Bebe vini, vini. Non, m pa nan, nou fè twòp bagay. Non, monchè. M pi renmen moun ki nan vi m. Wè, wè, m pa nan lòt videyo ankò. Ben, bon, m te gentan ap di kesyon an. Bon, m te gentan ap di repons lan lè m te di konsa si ex la te bon pou mwen, m ta fè l la, men. Non, monchè. Sa pa respekte moun devan moun lòt pou ex. Son prank beb m tou prank ou nan videyo a. M pa nan lòt prank, kite prank, m pa nan lòt prank sa yo. Wè kijan, wè talè a l te di konsa mwen pap fache. Wè èske w wè guys? Yes, mwen met li an avan be. Mama. A konbyen minit li ye? Kiyès ant nou, ant nou, ant nou 2 a ki pi fokis sou pitit la? Nou nou tou lè 2. Youn youn li fè jounen a youn li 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 santi l relax. Li fè jounen avè m li santi l relax. Nou tou 2. M ap leve w kounya. Guys m ap fè rapid. Kounya se wi a non. Èske w ap kite madanm ou touche kòb travay ou oubyen dirije l? Jamè! Bebe wi pa non pou n fini. Ah m di w jamè non. M travay mwen kap touche kòb mwen. Ok guys. Bon m pa konn sa m te ka di. Chat pran lang mwen. E mwen k pou chwazi pou pran pou mwen. Ok. Eske ou k te poze m kesyon talè a? M gentan twouble. Mwen menm. Ou menm ki te poze m wi. M te di w ki. Mwen k ap poze w? Wi. Ki pi gwo pwojè ou gen avèk madanm ou w ap viv avè l la la? Bon, pwojè m ke m genyen san manti pa ladan se kòmsi wè m wè m gon fwaye, wè ke m gon kòmsi m wè avni m. Epi pou nou gon seri de yon seri de byen ansanm. Se pi gwo pwojè kòmsi nou deja gen timoun deja. Se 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 fri di lanmou. Se tou. Guys, Maeva kap dòmi l leve la, lap fè anpil bri. Banm fè rapid pou m al pran l. Kounya se ou menm? Non, mwen, kounya ou kap poze m. Si pandan ou sòti avèk ex ou epi madanm ou epi ex ou vini li anbrase l devan w ki reyaksyon w? Si pandan m soti avè w ex ou vin anbrase w? Wi. Anbrase m? Wi, ex mwen anbrase m devan w. Ex mwen anbrase m? Ex pa m. Anbrase w? Anben preske menm jan ak kesyon talè a. Wi, sa w ap fè, ki reyaksyon w? Anben, menm jan m te di l nan premye bagay la, m t ap stop li, m kanpe l, e menm bagay la m t ap bay. Èske w t ap goumen avè l, ou t ap bagay? Bon, m pa jan de moun pou goumen. Ok, si toutfwa l ta bo w sou tèt bouch. Non, m pa jan de moun pou goumen, men m ap gentan kanpe l. Sa vle di la pandan l ap vini an, m ap gentan mete yon koulwa pou m kanpe l. Dakò, guys? Chwazi pou m ka poze kesyon. Guys, Maeva vrèman li leve l pa jwenn moun nan chanm nan pou kont li. Konbyen pitit ou gen ak madanm ou? Kon ou gen Konbyen pitit ou gen? E pa madanm mezanmi, konbyen pitit ou gen? One. One. Devan Bondye. Oh. Ou pa konnen E devan tou lèzòm. Non, ou kapab gen youn deyò, m pa konnen. Non, sa jamè. Pa bay timoun deyò. Ou poze m rapid be. Oh, Maeva ap soufri be. E. Kiyès ant nou nan ant nou 2 a ki de ki bay pitit la non? Mwen menm guys. Ok se Jude. Mwen menm guys paske jan li te di si map fè yon gason e gason si map fè yon gason e li kap bay non si map fè fi e mwen kap bay non. Fè rapid pitit la ap kriye l pa wè non. Men dènye a guys sa se dènye a. Dènye a e pou Johnny li ye. Map ouvè li. Eeyy. Eske ou konn twonpe madanm ou? Jamè m poko janm fon bagay konsa. Hein? M poko janm fon bagay konsa. Non ou genlè pat tande. Eske ou konn twonpe madanm ou? Cheri depi m avèw la m poko janm twonpe w. Ah premyè gason m wè t konsa. Ah men Epa nan 21 nyèm syèk sa guys pou m tande on gason di m konsa li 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 pa twonpe madanm. Cheri depi m avèw la depi ou konnen m avèw la m poko janm twonpe w. Monchè pa gen bon. Wè si m twonpe w konnen avèk ex mwen m twonpe w. Ah Johnny pa vle bay vérité. Non e sa m di w m. Guys. Tande si m twonpe w konnen ak ex mwen m twonpe w. Oh Son bagay m paka konprann m nan konfizyon la, kòman fè di sil twonpem e a ex li ex li l konn twonpem e poutan li te dim konsa li pa jamè twonpem bon Ah men se sa m di w. Non men li tou dim li twonpem Tande, paske. Si m gen madanm m gen mennaj se yon pwoblèm? Non èske. Wè guys, wè si nou dim konsa ou m fache sòm Non pa two pwoblèm. Ok pou video a pa twò long guys nap rete la epi rete branche abòne like epi map kite Johnny fèmen video a m pral pran Maeva muah muah. Mezanmi nap toujou jwenn bon ti bagay sou chanèl la kounya m avèk nou bye.